Touche fre. Ay! Ou sonje ti fanm fou k te ret bò lakay ou a menn? Wi. Sa k te mouri ane pase a. Ay! M sonje m te ba manzè de twa sèvis avan l mouri. M pa konnen si manzè se wè l wè m nan pwoblèm. Si manzè se wè l wè m bezwen 3000 dola kay la pou m peye w. Kareman yè m reve manzè. Manzè vin remèsye m pou sèvis m te ba li yo. Sa k pi bèl la, m jwe boul moun fou. Li fè premye lo. W ap touche frè. M pral voye 3000 dola moncash pou ou talè la frè m. Talè la. Bon, oke 3 milyon, pa gen pwoblèm, m ap tann li. Sèl bagay, pa fè m tann twòp non. Ouf! Anfen Jezi, m ap resi ka peye ti pa lajan kay li a. Bon, kòm mwen tou gen lajan sou kont mwen la, ban m tou voye kòb la ba li pa moncash. O o! Sa misye ap regle nan match la la? Kèt mesye. Gad kon nèg egare mesye. Bay pas la. Bay pas la monchè. Kèt mesye. E sa mwen avèk Dembélé a wi mesye. Kèt. Bay pas la. Bay pas la pou gòl la fèt monchè. Bon ok, l ap fè gòl. Gòl, gòl. Ayayay mesye. Kon nèg egare mesye. Se vre boul la deyò wi. Hey! Jezi! Pou jan m te distrè nan match la la, èske se moncash m te itilize? Bon, ban m gad mesaj la. Chè ti kliyan dous nou an, dous makòs, ti diri 100 pay, bon bagay rezo a, siwo myèl pa nou. Nou pa t ko gen plan sa, men nou kreye l pou ou spesyalman. Ou aktive plan 3000 jigabay la pou 15 000 goud k ap ekspire nan 2 zan. Mèsi dèske nou gen yon ti zanj tankouw kòm kliyan. Wouyy! Jezi! Ah! Ayy! Ah! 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 Ayy! 3 milyon, 3 milyon, se ti pa. Vin ban m kòb mwen. Si w pa genyen l, ou mèt kòmanse tou aranje malèt ou. Jezi! Fyèl mwen pete! Ou mèt kòmanse jete l jwe, paske la pou m ba w laverite. Mwen avèk yon pitit yon prezidan menn. Aktyèlman la, nou nan pi gwo otèl ki gen nan vil la. N ap koule byè menn. Yeah. Bagay serye wi papa. Bagay serye menn. Manzè gentan gen plan pou mwen, pou l retire m nan vye peyi sa frè m. Men w konnen m p ap bliye w baz, m p ap bliye w. Aktyèlman la, mwen gen yon ti pwoblèm menn. Nou koumanse manje, men manzè bliye bous li, e m pa gen kòb pou m peye, ni pou m peye taksi pou li pou l ale frè m. Men, manzè di m li gen nenpòt 2 milyon dola lakay li a. Tanpri frè m, voye 5000 dola kay ou ta pral peye a pou mwen. Epi, pita, m ap fè manzè pote l pou ou, w ap jwenn nenpòt 10 000 frè. Fè m konfyans frè m, ou mèt fè m konfyans. E pa manti manzè ap bay monchè. E pa manti monchè, o. Ou konnen se on varye m ye monchè, se on diyèt byen m t ap gentan wè sa monchè. O! Manzè rele papa l devan m. Ou wè kounya la tchou, mwen k konnen sa map fèw si w rele m 3 milyon ankò. Kounya se 100 milyon! Yeah man, antouka frèm map tann kòb la. Voye 3 000 dola mwen kounya la, ok. 100 milyon, ou pa pale avèk pitit prezidan? Oh! Gade kòman nèg mayè, m konnen kòb wap bezwen papa, e kòb wap bezwen, tann mwen papa m pral rele l pou ou. Alo cheri! Bebe! Bebe, ou vrèman manke m. Men cheri, Di m non, ki peyi papa w prezidan ankò a? M te bliye poze w kesyon an. Hahaha bebe, mwen te di w sa, m pa t pale de prezidan peyi non cheri. Papa m se prezidan gwoup koral legliz Batis anba a. An pasan bebe, ou pa gen yon 250 goud voye pou mwen, m vrèman grangou la. Kisa prezidan koral legliz oh 3 milyon wi kenbe sa. Tann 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 ah zanmi ou fin gade yon bèl ti video konsa epi w prale kote love la humm pa bliye abòne avèk chanèl la silteplè epi lè w fin fè sa peze ti klòch la ok ti klòch sa wap gade ki anba men w lan peze l pou pa manke okenn nan video nou yo si w poko fè sa gade yon feyton ki rele pa jalou ki sou chèn sa ki vrèman bèl pa bliye nou vrèman renmen w anpil muaa. Mwen swete sa pa repwodui jodi a ankò. N ap fè silans. N ap fè bon elèv, oke. Nou pa gen dwa fè dezòd. N ap fè silans, paske kounye a la mwen menm, mwen pral dòmi, oke. M fatige. Dòmi nan je m. Ou wè, m pa ba nou pot pyè brikè pou mwen. Premye moun ki ouvè bouch li a la, m ap pouse l zewo pou egzamen k ap vini an la. Paske mwen menm, kou Bib yo ban m fè a, m pa menm renmen l menm. Mande sa m te konn nan Labib, tann dat Jezi mouri. Bon, kounya, m pral dòmi mwen menm. Nou tande m? Silans! Bon, e pa m di w direktè Jozafa, bon pwofesè, bonjou klas. Bon, kote pwofesè 3 milyon? Kisa? Pwofesè ap dòmi, li pa gen kou avè nou? Bon, klas, mwen swete nou konprann kou katechèz la. Ou konprann? Kisa m ap esplike nou la? Sa se fason disip Jezi yo t ap dòmi lè yo te sou lamontay la, jou ke yo te arete Jezi a. Nou tande m? Se pou sa klas, mwen di nou, se pa tout lè pou n dòmi, oke? Nou pa dwe dòmi nan kou yo, paske se konsa ke yo te arete Jezi. Waw ou wè direktè a son bon pwofesè li bay kou a avèk tout pratik mwen te di w se premye pwofesè nap bay ogmantasyon. Hihihihi. E la pou m ta kwaze avè w wi. Sa w fè m la? Nou vòlè yon kwis poul a de ou pran tout ou manje. Ki sa w fè m la hein? Y ap pale avè w w ap kouri. Gat lajè vant ou kwè moun k ap travay nan brana, myann. Mezanmi! Oh! Oh! Ti Joel, ou wè sa k rive w kounye a? Yo pral 17 djab. Dat sa w anndan an, ou pa fini twa. E, gason m, gen moun anndan? Se pa dat non. M gon kliyan la m ap rale, m kite l m vin fè yon ti twalèt la, m ba w ka pase. Monchè, nan tribinal la m ye la, bagay la bare m la, m oblije kouri. Se sou operasyon m ye la, se sou operasyon m ye. Moun nan poko janm sòti toujou? Moun nan poko janm sòti toujou? Bon, sa fè m pale anpil mesye. Se sou operasyon m ye, se sou operasyon m ye, se sou operasyon m ye la. Ooh. Fè rapid non! Mesye, mesye, sa k pase la? Sa k pase la? Gen moun anndan? Gen moun anndan, gen moun anndan. Poko janm sòti. Fè rapid! Mesye, sa k di? E mwen k wè wè? Ou twalèt m vin la, mesye, se pa twalèt la la, non, moun nan pa janm sòti non. Chèf di m kite m vin la wi. Ki fè kò nou menm? Pa kapab ankò, pa kapab. Fè rapid! Lè moun sa. Ay, ou pa sòti? M pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab, m pa kapab. Sa k gen la? Sa m wè la mesye? Pa dat ki gon moun nan twalèt la la, li pa janm sòti non. Ki rans sa? Mesye, Ban mwen ti lè, ban mwen ti lè baz, silteplè. Yo, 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 yo. Sa k ap fèt la menm? Ou ka fè m kado yon ti lè nan manton an, silteplè? Bon sa, pou chalè mete m vin bay lè non. M rive men w patnè cha la, eseye mande misye ti lè. Ban m ale. Sa k gen la, sa k gen la, sa k gen la? Ou gen bon lè sou ou la baz? Bon lè? Wi. Non, m pa gen bon lè non. Ou ka jwenn Gridland, ou ka jwenn Alaska, ou ka jwenn Bon Gou, ou ka jwenn Hollandia. Hollandia on ti jan gen twòp sik. Ou ka pa pran, ou ka pa bezwen Hollandia. Ah. M tou gran nèg ap mande m bon lè. M regrèt m pa di l m gen lèt an poud. Anmède moun. No, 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 no.